Salut, salut mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, nou konnen deja, non pa m se Miss Herbine Chipiro ki ankò yon fwa lakay ou. Avan nou ale pi lwen, nou vle di mèsi e salye tout zanmi nou yo e nou swete yo ankò une bonne et heureuse année 2021, paske si nou ankò vivan, si nou ap respire, se pa bon nou pi bon pase lòt yo ki pa la, men se yon gras ke Bondye fè nou. Nou di Bondye mèsi pou sa, paske nou ankò vivan, nou di Bondye mèsi. Ok, avan nou rive pi lwen, jodi a kisa nou vle pale, jan sijè a di l la, nou konnen gen anpil koup, ok, ki viv jan de sitiyasyon sa yo, ok. Nou konnen gen yon seri de koup ki viv jan de sitiyasyon sa yo. Ki jan de sitiyasyon yo ye? Le pli souvan nou konnen lè yon moun gen yon relasyon a distans, kòman li trè difisil pou jere yon relasyon a distans. Jodi a, Miss Herbine pral eksplike nou kòman pou jere yon relasyon a distans si ou pa vle pèdi patenè lan oubyen si ou pa vle patenè lan kite ou, ok. Kòman ou ka jere yon relasyon a long distans? Gen anpil moun ki fè erè sa, le pli souvan, lè yo nan yon relasyon a long distans, yo pran relasyon a la lejè. Se lè sa pou plis, kòman m te ka di sa, plis careful. Se lè sa pou plis pridan, ok? Paske ou gen fwa ou konn pa konnen, men gen moun ozalantou k ap kontwole w ke w pa menm konnen, sitou lè yo konnen ke ou gen yon moun ki lòt bò, paske nou konnen nasyon pa nou yo, nou konnen lòm nan jeneralman, li pa vle wè ke ou ap pwospere, li pa ta renmen wè ke rèv ou reyalize, li pa ta renmen ke vi w chanje. Le fè ke ou gen yon moun nan lòt peyi, ou di mwens yon moun a long distans, w ap jere yon relasyon a long distans, moun sa, se lè sa ou toujou jwenn tout ti tripotay, se lè sa ou toujou jwenn yon pakèt de bagay k ap repete. Dèfwa, moun nan ap jwenn yon seri de enfòmasyon, menm sitou, menm a lèd de fanmi ou. Ou konn nan relasyon a long distans, pa mande Bondye si nan relasyon long distans sa, se mesye a oubyen madam nan, se li k ap peye fakilte pou ou, ou di mwens se li k ap peye kay pou ou, se li k ap okipe ou, se li k ap ba w manje. Mezanmi, m pa bezwen di w, si yon moun ta konnen ou gen yon moun konsa nan relasyon w, l ap fè tout sa k posib pou l kraze l, l ap di, a, manzè pa merite plas sa, pito se mwen ki te nan plas sa, ok? Pito se mwen ki te nan plas sa. Petèt si m te nan plas sa, m te ka fè pi byen, m te ka pi erez, m te ka santi m byen. Menm bon zanmi w ki swadizan moun ki zanmi w, k ap pale avè w, ki konnen w, si l konnen pa egzanp ou gen yon mari lòtbò, ok, ou di mwens mennaj ou oubyen fiyanse w, depi l konnen moun nan lòtbò, depi l gen kontak li, l ap fè tout sa k posib pou l bay tripotay de ou, pou l bay soupson de ou, pou l di, a, sa m te panse de entèl la, se pa sa non, si w wè chak swa, menm si chak jou w nan kabann ou w ap dòmi, menm si dèfwa ou soti, w al lekòl, ou antre lakay ou dirèkteman, w ap toujou jwenn yon moun k ap rele moun nan, l ap di, a, m te wè madanm ou tèl kote wi, m te wè madanm ou se nan mitan yon pakèt zanmi l ye, se nan mitan yon jenn gason l ye, li tout lajounen l nan lari, li nan plezi, li nan pwogram, li nan plaj, li nan yon seri de bagay, e dèfwa se konn pa vre, ok, se sa k fè m di nou mèdam oubyen mesye, lè ou gen yon relasyon a long distans se pou ou trè trè pridan, epi fòk ou trè mefyan a moun, pa bay moun kontak mari w, ok, pa bay moun kontak madanm ou, pa kite madanm ou twò kole ak zanmi, pa kite mari w twò kole ak zanmi, paske yn fwa ke moun nan konnen, depi gen lòt bò jan nou konnen yo di nan koutim pa nou an, depi gen lòt bò gen tripotay, se sa k fè nou sipoze trè trè pridan lè nou nan relasyon, nou konn kijan pou nou jere relasyon an, pou nou evite yon seri de bagay. Se sa k fè nou menm tou fòk nou fè anpil atansyon lè nou konnen ke nou nan relasyon, nou pa lage kò nou nenpòt kijan, nou pa soti nenpòt ki lè, ok, nou pa soti nenpòt ki lè, paske ènmi an oubyen ipokrit la, swadizan zanmi trèt la, se yon tou vid l ap tann pou l bay ou, pou l taye yon rad met sou ou. E lè w ap soti konsa, menm si w pa al nan anyen, defwa ke soti moun nan touche taye yon rad met sou ou ki sanble avè w. Fòk nou trè pridan mes amours lè nap jere relasyon nou, se relasyon nou vle reyisi ladan, se nou gon konpòtman se pou nou genyen, se pou nou evite mache ta, se pou tout sa nap fè mete mari n ap alèz. Li te mèt tap fache ou non pa. Si w pral nan ti fèt de fami, ou gen dwa di cheri, yo envite m nan ti fèt de fami wi, èske m ka ale? Gen moun kap pwofite fè yon seri de bagay an kachèt pou patenè l pa konnen. Lè l vin konnen, lap fè gwo enpak paske w pat di l. E si yon moun vin di l le kontrè, ou pa ka di non paske ou pat mete l alèz. Fòk nou trè pridan, fòk nou trè open, Kèlkeswa sa w ap fè nan relasyon a long distans, se pou mete mari w okouran, se pou jere relasyon, se pou bay moun nan tout atansyon. Malgre li long distans, pa di paske li lwen, ou pa ka ba l afeksyon, ou pa ka fè l fout, ou pa ka rann li kòmsi pou l wè se ou sèlman. Ou toujou konnen ou sot travay, si ou son moun k ap travay, depi w antre premye sa w fè w rele moun nan. Ou prale, ou ekri l, li mèt si w pa ka rele l ou pa gen kat, li mèt son tèks mesaj, se pou tèkste moun nan, fè l konnen ke men tèl bagay, men tèl bagay. Mwen antre wi cheri, mwen lakay mwen, m ap manje, m ap fè dis, m ap fè dat. Whatever sa w ap fè, se pou mete mari w ou dimwens mennaj ou, patenè w, madanm ou okouran, pa fè anyen an kachèt pou evite tripotay, ok. M renmen nou anpil, si w te renmen ti videyo sa, banm yon like, e tou si w poko abòne a chanèl sa, m ap ankouraje w fè sa, ou pap regrèt. Mwen renmen nou anpil nan Jezi, pase yon bon dimanch avèk Jezi, ke Bondye beni nou. I love you guys, see you next time pou yon nouvèl videyo. Bye bye.